Bonswa tout moun, sa se The Realest Family ankò, mwen pote yon nouvo video pou nou. Men jodi a video m pote pou nou an se yon prank ankò l ap ye, m pa te sou djèl. So, kòm mwen te fè yon ti sòti jodi a, baby t ap dòmi, m te kite l a Jerry and everything. So, pandan m te sòti, mwen te pase achte yon kalson. Kounye a la, mwen achte kalson an yon size ki pa size Jerry, ki pi gwo pase Jerry, yon kalson Jerry, m konnen Jerry p ap mete. Kounye a la guys, men kalson an tèlman gwo, m pa menm kwè Jerry ap kwè e pou li li ye. So, e sa m bezwen. So, li chita deyò a and everything. Men avan tou, m ap di mèsi avèk tout moun ki abone. M ta swete nou abone avèk channel lan. Si w ap gade videyo sa ou poko abone, m ta swete ou fè li kounye a. Mete notifikasyon ou up, and then pou ka konn ki videyo k ap tonbe. Epi, n ap pote plis videyo pou nou, plis videyo, n ap fè efò, n ap travay di pou nou pote plis videyo pou nou. So, rete swiv, nou pral wè sa k ap pase. M gentan mete kalson an, but m ta swete anba videyo prank sa nou mèt mete Team S. Non mwen tèlman long m pa menm konn ap gentan ekri l. Just Team S. Paske yè, li pran m nan yon prank, so jodi a m bezwen pran l nan prank sa, pa okipe tete m konnen m ap bay tete. So jodi a m oblije pran l nan prank sa pou m wè sa l ap fè. Ok timoun, so kounye a li nan salon an, but pou li ka soti nan salon an, mwen pral di l konsa ke pou l al chanje bebe. So, rete swiv m ap yon ti jan kache pou l pa wè m ap rekòde. Jerry, ou ka al chanje bebe pou mwen silvouplè? Ok, so li ale, l ale chanje Jelen. So fò m kouri kache kamera a pou li pa wè. So help me God pou l pa bare m. So m pa vle li bare m. So m ap tann li vini. Ou fin chanje bebe? Ou chanje bebe? Ya. Eh, pou ta fè m ban mwen bak. Kot remote tele sa? Because m anvi gade film sa w t ap gade a. Kot remote tele a paske m anvi gade film sa. Baby bo. Hi papa. Mwah. Mete l sou tab la kounye a. I know, boo boo. Kot remote tele a? Ay, kot remote la? Cause m anvi gad bagay sa ansanm avè w. Pran telefòn ou an. Download remote la nan telefòn ou an. Non. M vle remote, remote. M ap vin. Al montre yo imaj. W ap jwenn mwen tou, pa m nan fini. Ou ban m manje w pito. Manje m, ou gentan bezwen manje m nan. O ri a bon, gen menm gou. Men. Mèsi. Eh, bye papa, I know. Ay, boubou. Fò ta dòmi kounya la wi paske ou fon pakèt. Yeah, fò ta dòmi kounya. Mwen eseye mete w chita. Hey kiddo. Manman ap souke w. I don't know why. A fè man fè pou l. Pou l ka dòmi. Ah ok kiddo, pa kriye. Alright. Fò ta fè m banm. Sa ina as la fat wi. Yeah, wè as la fat fat fat. Yeah, as la fat wi. Fat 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 fat. As la fat. Sa ina m ba l. Sa pou fè? Vin ba l. What? Poukisa sa pantalon sa? Sa pa pou mwen. What you mean? Kote w jwenn avè l? Kòman fè sa pa pou ou? Li te ka mistòd nan bagay rad yo. Sa mwen ki pa pou mwen. Kòman w fè konnen? M pa mete stil pantalon sa yo. I mean, m gen kason konsa but li pa Calvin Klein. Adidas yo ye. Sa w di la? Kote w jwenn avè l? Se nan bagay ou yo nan fourray m ka te jwenn. M pa met pantalon sa. Konbyen fwa m di w m pa met pantalon sa yo? Nan bagay ou mwen jwenn li pitit. Kiyès ki konn vin la? What do you mean kiyès ki konn vin la? But pantalon pa pou mwen. So what? Li ka anfouraye nan bagay ou yo. Bon, m plis si sa e pou ou. Fè M pa met pantalon konsa. M di w sa deja. Sa ki nève m nan men. What? Li pa pou mwen. Kòman fè li pa pou ou? What the hell you talking about? So lè m vin la, lè m al travay kiyès ki vin la? What you mean lè w al travay kiyès ki vin la? M di w sa e kalson Erika te anfouraye ou pa t janm te ka wè l. M pa met kalson konsa. Kote sa w pa konprann nan? Ki kalson w mete? Pase li pa pou mwen. Kiyès ki konn vin la? Al chache, m pral chache lòt kalson yo pou ou, al chache yo konpare yo ansanm avèk sa. Sa w di m la m pa konprann. Al chache Adidas la w pale a. Ou kòmanse nève m monchè. M di w m pa, m di w m pa met kalson konsa ou pale anpil. An tenten mesye. Kote l, kot kalson an? Tann mwen, m pral dèyè l pou ou. Ou nève m. Men, sa w wè sa make? What you mean sa make? Sa w wè make sa? Men, pa estil kalson pa pou ou. Sak sou a pa pou mwen. Mwen. Bon, wè, men li. Sa se. Calvin Klein nan epi pa m nan sa Adidas li ye. Ay Jay, ou te ka achte l san w pa konnen. What you mean m achte l san m pa konnen? Men, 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 men. Ou te ka achte li san w pa konnen, epi nou just mete lòt la te chwazi youn, achte youn nan pati boy. M pa renmen, m pa renmen chet sa w ap fè m nan la. What do you mean? So, ou gon kalson sou e m pa konn kote l soti, li pa pou mwen. Ou fè l pa pou ou, e la nan So, lè m al travay, ekip nonm ou yo k konn vin la ou wè? Sa w di la m pa konprann li. Kòman w pa. M di w li te ka nan pil sak rad ou yo la, ok? Ok sa nou kòmanse nève m la paske kalson an m pa konn ki bò w jwenn ak kalson an w ap griyen dan w m ap pale avè w ou panse l funny. Ou fè w pale avè m, m di w konsa ou ka achte l san w pa konnen sa w ap di m la Jerry, ki sa w vle fè m Epi lè konsa epi lè konsa w ap di e mwen k ap cheat sou ou m ap kite w. Sa vle di ou vle di m ap cheat sou ou paske m gen yon kalson m pa konnen m jwenn li dèyè a m pran l. Ak pou te pa nonm ou yo k kite l la. Ki nonm sa menm? Sa w konn abitye vin avè l yo, sa k bliye kalson w la. Ebyen genlè w ap bat mwen? Bat pou m ta bat ou. Ou nève m menn. Mwen al mete bebe a dòmi. Si m mete l pa li, m ap fin dòmi paske m pa konn sa w ap pale m la la. M ap tann ou pou m pale avè w menn. Fuck. Kaka mesye. Kounya kisa w vle fè m konprann? Kòman sa m vle fè w konprann sa? Ke kalson sa pa pou ou? Ya. Sa fè la? M pa anvi pale avè w ankò menm. Kote kle machin mwen an m pa konn sòti. Kote w prale? Sa w bezwen konnen? Kote w prale? Bon, kote di konsa ke w ap rete nan kay la jodi a avè m la bebe? Fucking nève m menm. Ki zafè sa? Pa rele non mwen vin la. Sa e djakèt mwen wè sou ou la wi. Vini, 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 vini. Kote w prale fè frèt deyò a, vin jwenn mwen. Son prank li ye. Son prank, son prank. Vini, vini non. Vini jwenn mwen. Li tou deja fè frè. Kote resi a? Kounye a l bezwen resi, bon m al dèyè resi. Kote w jwenn a pantalon an? Bon m al dèyè resi. Men resi a, wè m t achte l, m al achte l jodi a. M di konsa ke fò m al achte li pou m ka fè prank sa sou koz ou te pran m avwè nan yon prank. So m pran w back. Fò n gad figi li wi. M pran w back. Ok guys, sa se Riles Feminist so jodi a m ta swete team, tout team S yo met anba prank lan. So m ap eseye poste videyo a now. M ta swete tout team S yo ekri le team S ok. So mèsi anpil. Ok tout moun sa se finisman videyo a. Kontinye abone, kontinye di nou sa nou panse. Wè wè tèl limyè a nan figi m. So mwen pran mwen pran misye. Pa fè m sa ankò menm. So, so di m tout sa nou panse, mete comment anba videyo a. N ap pote plis videyo pou nou. Imajine n ap travay di anpil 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 sa jan m te di a. So kontinye abone pou plis videyo. Mwen renmen nou anpil e mwen renmen pil love nou yo. Mèsi bokou.